Bonjou, bonswa la fami, kòman nou ye? Se toujou yon plezi prezante w yon nouvèl videyo pou chanèl Kaya F021. Yon ti videyo ke moun yo renmen anpil, les lois de la psychologie. M konnen ke nou renmen yo anpil e nou pa sispann ekri m mande m pou m fè videyo sou lwa sikoloji. Ebyen jodi a la, m vin avèk youn. Rale ti chèz ba w, chita, m pral esplike w. Grenn lwa sa a, li trè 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 enpòtan, ekstrèmman enpòtan. Se kisa? Pa rakonte moun sekrè w. Yo pa gen kè kontan pou ou vre. Si w rakonte moun sekrè w, anpil bagay ka rive w. Ti koze w konnen se sèl ou menm ki gen aksè avè l la, kenbe l pou kò w, pa pataje l avèk moun. Ou wè lejou ou pataje l avèk moun, ou pral deranje psikoloji. Moral ou p ap anpè ankò. Paske ti sekrè sa a, piske gen moun ki konnen l, ou vin santi w anniye. Pe enpòt li te yon pwojè, pe enpòt sou plan maryaj, plan kay, biznis, yo pa gen kè kontan pou ou vre. M konnen w gon bon zanmi, ou p ap fè anyen san w pa di l. Men, se pa la pwoblèm nan chita. Sonje ke tout bon zanmi gen yon bon zanmi. E tout bon zanmi bon zanmi gen yon lòt pi bon zanmi. Sa vle di kisa? S on anchènman. Ou fè konfyans ak yon moun, ou di l. Sonje ke li menm tou l gon moun li fè konfyans pou l di tou. E menm moun sa, li gon lòt moun pou l fè konfyans pou l di. But finalman, depi w te gentan met ti koze w la deyò, gen posiblite pou w kriye met dèyè l. Sa vle di kisa? Pwojè w konnen ki sekrè pou ou anpil la, kenbe l pou kont ou. Pa kite pèsòn moun konnen l. Paske, depi yo konnen l, ou p ap anpè ankò. Si se bouch ou ou santi ki twò cho, ou santi w anvi di l, w ap goumen avèk sa, pito w al kanpe devan yon miwa, pale tankou moun fou, ke pou w al rakonte yon moun sekrè w la. Sa w konnen w fè an kachèt moun pa ka konnen an, kenbe l pou kò w. Menm sur le plan yon moun ki legliz, se pa tout bagay ki pase lakay ou, ou rele moun deyò w di. Se pa tout bagay ki anndan lakay ou, ou rele moun deyò ou di. Kenbe koze a sekrè. Sa se zafè pa w. K ap itil ou si w kenbe l sekrè. Paske kisa? Lòm, men kòman lòm fonksyone. Ou wè ti sa l konn de ou a, se avè l li pral chache detwi w. Ou wè sa w te di l la, se menm avè l li pral chache detwi w. Trè pridan. Pa rakonte moun zafè w. Pa di moun ti koze sekrè w, men pito kenbe yo pèsonèl. Konsa, w ap gen yon moral ki toujou anpè. Moun p ap ka jwenn pou yo di e pou devye moral ou, pou fè w santi w mal, pou strese w, pou fè w fè depresyon. Kenbe yo pou kont ou. Aprann jere may, pa di moun ti koze sekrè. Se te videyo jodi a. N a wè a la pwochèn.